Bonjour, madame. Bonjour. Parle español? Non, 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 non. Lang mwen lou, kreyòl. Mwen vle gen viza ayisyen. Mwen vle gen enfòmasyon pou m konnen kisa m te genyen pou viza ayisyen. Et vous êtes de quelle nationalité? Dominicaine. Dominiken. Pou yon Dominiken gen viza ayisyen nan moman, l ap bezwen ak desè Jovenel Moïse, kanè vaksinasyon Alexandre Pétion, kanè vaksinasyon Alexandre Pétion, de foto idantite Bwaron Tonnerre, ak maryaj Jean-Jacques Dessalines. Ya, li gen viza. Ak de lendepandans lan osi. ¿Dónde voy en encontrar todas estas piezas? Kòmanse li ti bout istwa Dayiti an, ansyen an, pou w ka gen dènye lokalizasyon yo. Epi y ap di w sa pou w fè. Chef de l'immigration haïtien, j'ai besoin de vous parler. Lo siento, señora. Chef de l'immigration. Menm si se yon Ayisyen ki fèt an Repiblik Dominikèn, depi li pa gen papye legal nan men l sou tèritwa nasyonal ayisyen an, mare li. Nou gen prizon pou Dominiken yo anba Mòn Kabrit, Sous Pyant, epi gon lòt dènye prizon ke yo fè pou yo anba Mòn Tapyon. Se la pou nou mete yo. Tande. Française, Paspò. J'aimerais avoir Française, visa paspò, haïtien, paspò. C'est quoi les conditions, Paspò. Passeport? Refus. Refus pourquoi, madame? Lafrans kale m dola mwen pou m fete endepandans mwen. Reparasyon, suivante, suivante, suivante. Et vous, vous êtes de quelle nationalité? Cubain. Passeport. Tounen aprè 8 jou, pran viza w nan DHL. Merci. Suivante, suivante. Africain. Paspò. Pase aprè 8 jou, DHL pou yo ka ba w viza. Suivante, suivante. Gen dezòd ankò. Dezòd la fini. Vous êtes de quelle nationalité? Dominicain. Passeport. Refus. Suivante, suivante, suivante. Vous êtes de quelle nationalité?